Ok, salut tout moun. Jodi a m pral montre nou yon bèl ti fason pou nou jwe chante adorasyon yo. Ok, e m ap jwe, m ap chante kèk chante pou montre nou kijan yo bèl avèk chante an. Ok, so, n ap nan gam de do majè. So, n ap gen premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, sizyèm, setyèm. E ou tounen nan premye. Ok. So, lè w ap jwe premye akò nan gam lan, ou jwe l konsa. Ok? So, ou wè nan bas, nan men goch lan, m ap jwe bas lan. Epi nan men dwat lan, mwen jwe l konsa. Ok, so, sa e premye akò an. Premye akò an avèk sizyèm akò an jwe menm jan. So, nan dwat, nan men dwat lan. So, men dwat lan rete menm jan. So, ou jis chanje men goch lan. So, sa e sizyèm akò an. Epi lè w ap jwe dezyèm akò an, ou jwe l konsa. Lè w ap jwe dezyèm akò an, ou jwe l konsa. So, nan men dwat lan, ou jis ajoute nòt sa. So, ou jwe, men dwat lan jwe konsa. Alright, so lè w ap byen gade, nan men dwat lan, se sèl 3 dwèt sa yo m ap jwe. Ok, so, sa e dezyèm akò an. Dezyèm akò an avèk katriyèm akò an, men dwat lan rete menm jan. Ok, so men dwat lan rete menm jan. So m jis chanje men goch lan. So, ou wè m nan katriyèm akò an ki se fa majè. Ok, so lè w ap jwe twazyèm akò an, men dwat lan jwe 3 nòt sa yo. Konsa ou ka jis jwe sa tou. Ou ka jis jwe l konsa. Men mwen renmen ajoute nòt sa. So, twazyèm akò an avèk senkyèm akò an jwe menm jan nan men dwat lan. Ou jis chanje men goch lan. Ok? Ou ka jwe l konsa tou. Men mwen renmen ajoute nòt sa. Ok? Setyèm akò an jwe menm jan avèk twazyèm akò an avèk senkyèm akò an. So, ou wè nan, m jis ajoute nan men goch lan, m jis jwe setyèm nòt ki nan gam lan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok. Ok. So, pou men dwat lan, premye akò an avèk sizyèm akò an jwe konsa. Dezyèm akò avèk katriyèm akò jwe konsa. Epi senkyèm akò avèk twazyèm akò avèk setyèm akò jwe konsa. So, m jis ap jwe 3 nòt sa yo. Ok? Epi yon lòt bagay tou, si w gen yon chante ou pa konnen, ou ka jis jwe avèk 4 nòt sa yo. So, w al nan gam lan, ou fè 1, 2, 3, 4, 5. Kòmanse depi nan senkyèm, kòmanse depi nan senkyèm lan, rive nan premye an ankò, ki anlè an. Ou ka jwe avèk 4 nòt sa yo si w pa konn chante an. L ap mache a. Depi w konn nan ki gam ou ye, ou ka jis jwe avèk ti nòt sa yo. Ok? Ti nòt sa yo ap mache avèk chante an. Ok, so m pral jwe, m pral chante kèk chante pou nou. So, ala yon zanmi se Jezi, tout peche m yo se chaj li. Ok? Ala yon byenfè pou m pote penn ba li nan lapriyè. Ok, ou wè jan l byen mache? Ala yon zanmi se Jezi, tout peche m yo se chaj. Ok, epi yon lòt chante ankò. Ou se fòs mwen lè kè m kase, ou se trezò ke m ap chèche, ou se tout pou mwen. Mwen te jwenn yon bijou presye. Ok, so ou wè konsa m ap jwe l. Ok. Si jodi a m vivan, se gras a ou. San ou, Senyè, mwen pa anyen. M ap leve men m anlè pou m adore w. Ou wè jan li, jan lè w jwe l fason sa, jan l bèl. Epi tout debitan ka jwe konsa tou, paske ou pa fè anpil bagay a men dwat lan. Ok. Epi si w vle tou, si w nan yon nivo ki avanse, ou ka ajoute, ou ka itilize lòt dwèt yo pou ajoute kèk ti nòt. Tankou lè m ap soti nan premye pou m al nan senkyèm, m renmen fè. Ok, wè. Wè jan m itilize lòt dwèt yo pou m ajoute kèk ti nòt, pou m fè bèl ti son. So, m renmen fè, lè m ap soti nan premye m al nan senkyèm, m renmen fè. Ok, si m ap soti nan katriyèm, m al nan premye, m ka fè. Si w ajoute lòt ti nòt. Si ou itilize lòt dwèt yo pou ajoute kèk nòt. Epi, sa se tout.